Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, depandamman de lè w ap tande bèl show sa ki antre lakay ou. Nou swete w la plus cordiale bienvenue nan pi gwo show moman an ki rele Chemin de la vie. Anpil nan nou ap kesyone tèt nou e n ap mande ki bi prezans mwen sou latè? Sa m vin fè la? Kijan m fè la? Ki wòl mwen nan sosyete a? Ki patisipasyon, ki kontribisyon m ka pote nan sosyete a? Ki sa m ka jwenn tou? Kòman nou tout nou ka kontribye pou nou gen yon sosyete, yon mond ki pi meyè? Ebyen se bi emisyon sa wi, nou pral pale de topik sa k ap enterese anpil moun. Byenveni! Ebyen, ou pral dekouvri tèt ou, ou pral dekouvri lòt moun ki bò kote w, vwazinaj ou, kisa yo reprezante nan sosyete sa a, èske yo pran responsabilite yo, èske ou menm tou k ap tande m nan, èske ou pran responsabilite w pou fè sosyete a pi meyè, ebyen, se sa nou pral pale. Abòne, pataje, like, epi sitou kòmante. Ebyen ankò yn fwa bonjour bonsoir depandamman de ki lè wap tande pi gwo cho paw la bèl cho paw la ki rele chemen lavi the road to life ou le chemin de la vie m ka diw depi lè w fèk fèt ou menm a tout fanmiw Petèt lè w bebe ou pa konnen kisa k ap pase, men lè w kòmanse gran, ou kòmanse ap eksplwate anviwònman w, gen yon bann kesyon k ap vin nan tèt ou. Petèt gen anpil nan nou, kòm timoun, nou konn ap poze de grann kesyon nan lavi. N ap mande ki bi mwen sou tè sa? Sa m vin fè la? E paran nou ki pase nan wout la deja, yo menm tou, yo konn still ap mande tèt yo, Quel est le but de ma présence sur cette terre? Sa m vin fè la? Ebyen, jodi a, nou pral pale ansanm e nan anpil lòt emisyon, nou pral pale de gwo manman topik sa a, e nou kwè ke n ap pale de chemen de lavi pou chak endividi ki sou tè a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, ebyen peze bouton subscribe la, epi w ap wè yon ti klòch de notifikasyon sou bò dwat ou, klike sou li, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, e ou va notifye de tout videyo nou poste pou ou. Pa bliye like emisyon an, sa ka pèmèt ke YouTube pataje emisyon an a tout moun k ap chache yon emisyon de motivasyon, de kesyon pètinan sou lavi, e pa bliye ban mwen yon ti nòt pou di m kòman w resevwa m e ki topik ou ta renmen nou pale sitou dans le chemin de la vie, e nou va fè tout ce qu'il faut pou nou pote topik sa pou ou, pou nou brase bouch ansanm sou sa petèt ou pa janm panse, ou pa janm met nan tèt ou, ou pa janm konprann. Ebyen, lè nou chak vin a tout ide yo, l a pèmèt ke nou grandi ansanm e nou va wè sosyete a nan yon sans ki pli laj. E ankò, byenveni nan bèl emisyon an. Non pa m se pastè Velima Kesner, ebyen nou la pou nou koze ansanm sou kesyon lavi a. Lavi a koryas anpil, lavi a di. Ou ka remake gen de moun, se kòmsi ou di li fèt a tout chans li. Depi l fèt, li jwenn yon paran, li jwenn yon fanmi, yon sosyete ki la pou li. Gon lòt tou, se gwo goumen pou l rive a konbat avèk lavi a. Genyen tou, tout sa l manyen pa bon pou li. Gen de fwa, l ap poze tèt li kesyon, poukisa menm se nan direksyon sa m t ale, m pa t pran lòt direksyon? Poukisa e nan peyi sa m te fèt? Poukisa m pa t fèt nan lòt sosyete? Anpil kesyon ap poze e anpil fwa kesyon pa gen repons. Ebyen jodi a, nou ap eseye bat bouch sou gwo kesyon sa a, le chemin de la vie. Petèt m pa konnen, e kisa lavi a ye pou ou? Èske lavi a se pran souf epi se fini? Èske lavi a se être utile à la société? Èske lavi a se annik manje, bwè epi tann lanmò w? Kisa lavi a ye pou ou? Ban mwen ide w non nan kòmantè la. Kòman w defini lavi? Ou menm k ap tande m la a, ban m yon ti fraz, yon ti tèks, an 2 mo, an 3 mo, depandaman de how you feel, jan w santi w, pou w di m ke kòman ou defini lavi pou ou. Ebyen zanmi m yo, nou ka di ke chak endividi sou tè a, yo gon bi. Men ou menm, fò w poze tèt ou kesyon, quelle est ma mission sur cette terre? Ki misyon m? Kote m sòti a, sa m vin fè nan ti tan ke m vin fè sou tè a? Quel est le but de ma présence sur cette terre? Èske yo voye m vini pou m vin jouir les bienfaits de la terre pa rapò a lòt moun oubyen mwen menm tou, mwen gen yon kontribisyon pou m pote? A, sa se yon kesyon ke tout moun ta sipoze chèche reponn, paske chak moun sou tè a, mwen kwè ke ou gon purpose, ou gon bi, ou gon misyon. What's my mission on earth? Quelle est ma mission sur cette terre? Ou ka remake, chak moun gon apèl. Gen moun ki aple pou yo ede lòt moun. Gen moun ki aple pou yo rann lavi moun mizerab. Gen moun ki aple tou pou li ale nan au plus haut échelle de la société pou l sèvi. Gen ki vini tou se pran vin pran pou ke li ka pi rich, menm si tout lòt moun ki sou kote l yo, yo pa ka viv. Quelle est ma mission sur cette terre? Ebyen, mezanmi, n ap reflechi ansanm sou misyon nou kòm moun. N ap reflechi ansanm sou bi nou kòm moun anndan fanmi an, anndan sosyete a, anndan peyi a, anndan legliz la, anndan enstitisyon, anndan gwoup la, anndan lekòl la. Kèlkeswa kote w ye, on devrait poser cette question, quel est le but de ma présence? Sa m ap fè la? Konnen ke sosyete a li etabli des lois. E an d'autres termes ke n ap swiv les lois de la société. Men à la fin de la journée, tout sa sosyete a ap ban mwen yo, l ap ofri m yo, why? Poukisa? Kijan m pral itil a sa m ap resevwa? Èske e pou mwen yo ye oubyen pou moun? Ebyen, l ta bon wi pou nou bat bouch ansanm. Ebyen, men sa nou wè. Chak moun yo posede yon talan. Piga w vin di m ke, a mezanmi, mwen pa konn anyen, mezanmi, e les mains vides. Pa gen moun ki gen men vid. Kèlkeswa la pèsòn ki egziste, li gen yon talan. Ebyen, on devrait utiliser le talent, la potentialité. Pa gen moun ki avid, pa gen moun ki pa gen yon bagay nan men pou l defann tèt li. Ann ale pou n wè. Mesye, nèg la leve andeyò, li pran nat, li kole ansanm, li fè pou l viv. A, nèg yo pran pyebwa la, yo koupe la, yo mete anba tè, yo met dife, yo fè l fè chabon pou yo viv. Gen moun se jaden an l fè. Genyen ki pa twò fò nan jaden an, men li achte nan men yon moun, l al revann. Se mache a l fè. Ou menm ou mèt fè jaden an wi, l ap pran les fruits du jardin, l al vann, epi l pot kòb ba ou pou l rachte ankò. Gen ki di w, oh monchè mwen menm, e afè lekòl mwen e sa ki enterese m. Gen ki di w, ah monchè, m pa ka aprann lekòl non. Men nan volan an, nan chofè a, nan kondi machin nan, pa gen nèg ki pi fò pase m. An dòt tèm, chak moun gon talan, chak moun gon potansyalite, e m ta di chak moun itil a la sosyete. Eben, an nou gade non. Nan 1 Pyè, chapitre 4, vèsè 10, chak moun resevwa yon don espesyal pou l sèvi lòt moun ak don sa yo. M ta di w, si w pran yon medsen pa egzanp, ou di doktè, tanpri fè nat sa pou mwen. Men flèch yo, men pitre, men tout bagay, trese nat sa pou mwen. Ou mèt peye l lajan l pa kapab. Alò ke nèg ki gen don pou l fè nat la papa, je l mèt pete, l ap fè nat. Nèg ki pou jwe mizik la, ebyen gen de fwa pa gen moun ki montre l non, ou wè l chita sou pyano, li chita sou gita, li jwe pou kont li. Li tande, li entèprete, epi li enspire li menm. Ebyen sa vin fè n santi ke si ou ta poze tèt ou yon kesyon pou di quel est le but, quelle est ma mission sur cette terre, ebyen fò ta wè ke pa gen moun ki avid, chak moun gen yon bagay nan men yo. Ebyen se yon emisyon ki antre lakay ou jisteman. Ebyen pou nou bat bouch ansanm sou lavi a, nou pral pale anpil gwo topik. Nou pral pale tou de kòman pou w ka prepare w pou sosyete a. Nou pral pale w de metye ou ka aprann tou, pou pèmèt ke ou itil a la sosyete. Nou pral pale w de kòman ou ka involve nan sosyete a, ou ka yon moun ki marketable, yon moun ke yo bezwen nan sosyete a. Ebyen, kòman ou ka mete don nan an valè, non sèlman pou vou menm, men pou lèzotre. Ebyen, an nou kontinye non. E anpil nan nou, nou ka dekouvri ke nou gen de don, nou gen de talan. Men quel est le but de votre talent? Le but de votre talent, se itilize l pou l pòte fwi. A ki sa ta itil pou yon nèg ou se yon medsen ou pa ban m piki? Ou se yon nès ou pa ban m pran swen okenn moun? Ou se yon polis ou pa ban m tire yon bal? Ou pa janm arete yon moun? Ou se yon jardinye ou pa met yon grenn mayi nan tè? Kisa sa sèvi ou? Sètadi, nou ka wè ke n ap pale la de yon koneksyon k ap fèt antre le don et les fruits ke don sa a li va pote. Sètadi, lè w gen yon don, ou dwe travay don an. Lè ou genyen yon potansyalite, se pou w travay li pou l pòte fwi. Ebyen, li dwe pòte fwi non sèlman pou ou, men li dwe pòte fwi tou pou la kominote ke w ap sèvi a. A, mwen chwazi nou, mwen mete nou pou nou ale, pou nou pote fwi. E pou fwi nou ka rete, pou yo grandi pou lòt moun. Ebyen, chak moun ki sou tè a tou, ou gen yon don, don ou dwe itilize l pou l pote fwi, non sèlman pou sèvi ou, men pou sèvi lasosyete. Sa di, sa w genyen an, l ap pèmèt ke ou jwenn yon renimerasyon, l ap pèmèt ke w okipe yon plas nan sosyete a. M ta di sosyete a gen yon pakèt vid. E chak tan w montre talan sa yo, ou konble vid sa yo. Bon, ann ale pli lwen pou n di w ke gen de moun ki gen de konesans, li pa la pou l viv pou lontan. Fò gen de relèv. Moun sa a k ap sèvi w, doktè sa a k ap pran swen w nan, demen li p ap kapab ankò, fò l jwenn lòt medsen ki pou pran larelèv. Nès sa a k ap pran swen w lè w ale lopital la, laboratwa teknisyen k ap pran blood, k ap pran san, a la fen de la joune, li p ap ka kenbe ankò. Moun k ap travay tè a, apre yon sèten tan, li p ap ka travay tè ankò. Chofè a k ap kondwi machin nan, swa maladi, oubyen lanmò, oubyen granmoun, laj monte, li pa kapab ankò, fò jwenn moun. Ebyen, ou menm, ki plas ou pral ranplase nan moun sa yo? M raple m ke m gen yon pakèt pwofesè ki te konn ansenye m lè m te nan primè, segondè. Anpil nan yo mouri. Men kilès ki pral pran la relèv, ki pral asime la chaj pou kontinye avèk lansèyman? A, polisye k ap travay nan lari lajounen kou lannwit, k ap ba w sekirite, èske ou menm tou ou santi w gen apèl pou ke ou reponn a la sécurité de votre nation? Ebyen, sa w gen kòm don an, li dwe pòte fwi pou ou menm, paske lè ou fin gen diplòm ou, lè w fin fè nat la, w al vann li, kòb sa se pou ou l ye. Lè w fè jaden an, e jaden an bay bon fwi, w ap vann gwo mamit diri, mamit pwa, se pou ou. Ou konprann? Ou p ap vann li pou lòt moun, w ap vann li pou ou, pou pitit ou, madanm ou. Sètadi, l ap pèmèt ke ou menm tou ou jwenn yon resous, li pòte fwi pou ou, men moun k ap achte l la tou, li pòte fwi pou li. Paske nèg ki angaje l nan kondwi machin nan, fò w al ba l sak mayi a pote pou l fè kòb pa l, e madanm ni tou pral achte nan mache a tou pou l fè manje pou li a pitit li. Ou wè n ap pale la, donk koneksyon de tout un chacun, chak moun konekte, ti bout kòd la ansanm pou pèmèt ke lavi a li ongoing. M ap reprann ankò. Chak moun mete talan yo, chak moun pèmèt ke y ap bay fwi pou pèmèt ke gen ongoing of the society. Quel est le but de ma présence aujourd'hui? Sa n ap pale. Poukisa m la? Paske nou jwenn anpil moun ki chita, yo di bon mwen m pa gen anyen, bon mwen menm podyab, podyab, podyab. Non. Ou itil a la sosyete, ou se yon moun ki kapab, ou dwe chèche a découvrir les talents. E talan sa ou genyen an, se pou pèmèt ke li pòte fwi. Oh, je vais dire quelque chose de très important. Ou wè talan ou genyen an, li inik. M ap reprann ankò. Talan ou genyen an, li inik e nan inik la, li fò spesyal. Ah, sa m di a enpòtan. Pa vin panse ke nèg ki doktè avèk blouz e stetoskòp nan kou li, l ap mache chèlbè, tout moun respekte l, li gen plis enpòtans pase w k ap fè jaden an. Paske moun k ap fè jaden an, pou doktè a jwenn bon salad sou tab li pou l manje, fò se ou menm ki fè bon kawòt, bon leti, bon tomat, bon kreson pou pote ba li. Ou enpòtan, paske pou medsen an jwenn machin pou l al travay, fò mekanisyen an fè sèvis nan machin nan pou li. Lè motè a gen yon pwoblèm, se mekanisyen an ki pou ranje l. Le mécanicien est aussi important. Paske lè machin nan pann, doktè a pa ka ranje l. Doktè a ka fikse yon moun, men l pa ka fikse yon machin. Ebyen, pou ensi dir ke nou tout nou enpòtan nan sosyete a, se pou mekanisyen an, li konnen l se yon moun ki enpòtan nan sète sosyete. Kèlkeswa grad ou te ka genyen an, vous êtes aussi important. Paske ou fè yon pati de resous ke sosyete a bezwen pou l fonksyone. A, pou nèg la pran pwovizyon an, pou soti an pwovens pou l antre nan kapital la, si pa gen moun ki pou fè l, ebyen, moun kapital yo ap mouri a grangou. Ebyen, pitit mwen yo, nou chak, nou genyen ce qu'on appelle yon enpòtans dans cette société. Ou se yon pati de resous sosyete a bezwen pou l fonksyone. Jan kò a gen plizyè manm, konsa tou nou menm nou se kò Kris la, Epi chak moun se yon manm, youn pou lòt. A ka di, bon, poukisa w itilize de tèks biblik? Se paske, sonje nan entwodiksyon m di w m se pastè Kesner Velima. Pastè. Ebyen nou chak, kò a gen plizyè manm ladann, men pou kò a kanpe, fò se tout moun. Madan Sara a nou bezwen l. Moun ki nan latè a nou bezwen l. Fèmye a nou bezwen l. Moun k ap fè chodyè a nou bezwen l. Moun k ap vann chabon an nou bezwen l. E moun k ap travay kay madanm nan nou bezwen l. Paske ou pa ka fè tout djòb la pou kont ou. Lè w sot travay fatig, fò gon moun ki ret lakay, ki prepare nouriti, ki klin kay la pou ou. Nèg k ap kondwi machin nan, nèg k ap sire soulye a, li gen enpòtans li. Ebyen, ni polisye a nan lari a tou, k ap ba w sekirite, les membres de l'armée k ap defann the whole country kont lagè, les ennemis, yo genyen enpòtans yo. Les politiciens k ap reflechi kòman pou peyi a vin pi bon. M ap pale de trè bon politisyen. M pa pale de mèsenè. Men yo tout, yo gen enpòtans yo nan sosyete a. Yo fè pati de notre ressource, paske si pa gen polis k ap veye, ebyen, vòlè, bandi ap pran tout sa w genyen. Ebyen, pa bliye zanmi yo, abòne avèk chanèl la, abòne avèk, come on now, abòne avèk chanèl la, e si tout lè fwa ke w ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, ebyen, sonje ke nou vle pou n fè yon fanmi, pou nou tout n ap reflechi ansanm e sou sa fanmi an reprezante. Pa bliye peze bouton like la epi abòne avèk chanèl la epi kòmante, kòmante, di m sa w panse. Ebyen, an nou kontinye. Donk, nous faisons partie de cette ressource que la terre, oubyen notre société, notre pays, li bezwen pou l fonksyone. E kòmsi se yon kò, li gen tèt, li gen zye, li gen men, bouch, nen, chak gen fonksyon pa yo, les mains, les pieds, les membres inférieurs, les membres supérieurs, sa n te etidye, ebyen, le ventre, ki kenbe trip, estomac, etc., e poumon, tout gen enpòtans yo. Youn pa ka di yo pa bezwen lòt. Paske nòmalman, si dwèt la, li pran ti maleng la, monchè, pou lave figi w, w ap santi sa. Ebyen, se sèt konpreyansyon ke n ap chache de notre société aujourd'hui pou n montre ke nou chak, nou reprezante yon bagay enpòtan pou sosyete a. An dotre tèm, nenpòt pati nan kò a ki pa fonksyone, ebyen, l pèmèt ke the whole body, tout kò a nèt, li pèdi bon fonksyònman li. Konsa, ou ka kòmanse konprann ke ou enpòtan, ou gon bi, ou gon bi, ou gon kontribisyon pou pote nan sosyete a. Ebyen, katriyèm bagay nou va wè, nou genyen ce qu'on appelle le don de la créativité. Ecclésiaste 9, vèsè 10, nou genyen sa nou rele anndan nou la kreyativite. Nenpòt travay men ou jwenn pou fè, se pou l fèt avèk tout fòs ou. Poukisa? Paske sa ou wè w ap pwodui a, se anndan w li ye kòm kado pa w. Sa ou wè ou ka fè, ou wè ou pi alèz pou fè a. Gen moun, pitit mwen, ou pa ka bat li nan komès la. Wi, ou ka al lekòl, ou al aprann fè devwa, pale fransè, eksetera. Kòm Ayisyen renmen bagay sa anpil, depi ou tande moun nan pale de twa ti fransè, l di l fò. Men, gen moun ki fò nan komès la tou, wi. Ou pa ka bat li nan komès la, non. Sa se pa l li ye. Enben, sa ou santi ke potansyalite w li ouvè, li devlope a, kenbe l la. Pa rete avèk sèlman boutik la. Si w wè w gen yon boutik, bat pou gen yon gwo magazen. Se sa ou genyen kòm bagaj ke Bondye ba ou. Men fòk ou gen don, fòk ou egzèse don an. Fò w kreye plis apati de sa w genyen an. Pa satisfè de jan w ye a epi tout bagay fini, men ou dwe pran resous ou genyen an pou w rann li miltipliye pandan w ap kreye. Pandan w ap kreye. Sonje, lè w ap kreye, ou kreye apati de opòtinite. Gen anpil opòtinite ke nou jwenn, ebyen nou tou pwofite kreye. Kite m ba w yon egzanp. Ann ta di, m ap viv Ozetazini, epi yo di enterè, lè w moun ap achte yon kay, w ap achte yon machin, bon, interest rate, jan yo rele l la, enterè pou pran prè a, li a 6%. Ebyen, gouvènman li dakò pou l desann li a 4,25, ebyen, lefèt ke enterè a desann a 4,25, c'est de l'opportunité kounye a pou m fè prè. Paske m ap peye mwens kòb enterè pou biznis mwen an ke 6%. Sa c'est de l'opportunité. Ebyen, lopòtinite l ka ofri w nan plizyè domèn. Ann di yon zòn de pwovens ki pa gen yon lekòl pwofesyonèl. Ebyen, w al ouvri yon lekòl pwofesyonèl kote w ap bay plonbri, elektrisite, w ap bay mekanik, refrijerasyon. Ebyen la, ou pèmèt ke zòn sa a non sèlman l devlope, men ou pa genyen, kòm ta di sa, ou pa genyen challenge. Vizyon an, li pèmèt ke ou ogmante l, ou grandi l apati de sèt opòtinite ki pa genyen nan zòn nan, ou pa ka pa jwenn moun vin enskri. La kreyativite. Bon, gon pwoblèm ke nou genyen kòm Ayisyen, kon moun fè yon bagay nou bezwen fè l tou. Nou pa genyen aptitid pou nou kreye. Lè yon moun di w monchè, e m jwenn yon vwayaj la pou Nikaragwa. Tout nèg bezwen al Nikaragwa. Non. Non, fò m kalkile, èske Nikaragwa bon pou mwen? Ou gen dwa al Nikaragwa, mwen m se Chili k bon pou mwen. Ou konprann? Ebyen, anndan kreyativite a, fò etidye la posibilite, les opportunités. Ou konprann? Ki kote m ap ka devlope plis, ki kote m ap ka fè biznis plis, ki kote m ap ka reyisi pli fasil. E yon lòt bagay nou dwe fè, fè des recherches pou nou konnen sa k ap bon pou nou. Ebyen, anndan bi de votre présence sur cette terre, ou ka kòmanse wè gon angajman de nou chak pou pèmèt ke sosyete nou an, li vin pran yon lòt figi. Sonje, vous avez le don de la créativité. C'est important. Le don de la créativité, c'est important. Hein? Donk, se konsa nou pati avèk bèl emisyon sa a ki pral pale de chemen de la vi, ki pral montre nou anpil, nou pral etidye anpil bagay nan lavi a. E donk, tanpri, abòne, pataje avèk zanmi w, sitou ban m kòmantè ou, di m sa w panse. Èske emisyon an, li rantre lakay ou? Kòman l rantre? Epi, ban m de topik tou ou ta renmen nou diskite, epi n ap vin sou li pou nou diskite l. E poukwa pa, m kòmanse konsa, men live m pral fè wi. Kote m pral met telefòn pou n rele, pou n pale, men m kòmanse l konsa anvan. Ebyen, pou nou fini, senkyèm bagay ou dwe konnen, ou dwe travay avèk jwa. Eklezyas 3, vèsè 12, 13, mwen konnen pa gen pi bon bagay pou nou, paske se kontan ak jwi lavi pandan nou vivan. Chak moun ka fè kè l kontan nan zafè pa l. E m pa bezwen konnen ke ou menm, kè w gen dwa kontan nan lopital kote w ap travay la. Enben, kè w gen dwa kontan nan chita dèyè biwo a. Kè w kontan pandan w nan sal de klas la w ap ansenye, tout timoun ap aprann. Kè w kontan nan jaden an lè w gade yon bèl rejim bannann, ou di kèt mesye, Gade yon bèl mango. Kè w kontan nan machin nan w ap kondwi pou pran mòn Pilboro. Epi w fè machin nan ap monte mòn nan kòmsi ou gon fyète paske ou konn volan. Ebyen sa w ka fè a fè kè w kontan ladan l. Fè l avèk jwa. You don't care about other people k ap, moun nan gen kè kontan nan afè pa l. Men mwen menm m gen kè kontan nan zafè pa m. Konsa zanmi m yo, an nou tout nou chache don nou, nou chache talan nou pou nou kontribye a sosyete sa a, pou nou pòte resous pa nou nan sosyete a, paske gen yon bann twou ki pa ko fèmen k ap tann nou chak. Chemin de la vie, emisyon pa w la. Ebyen nou di tout moun mèsi le fèt ke ou te pran ti tan pou nou te pataje ansanm. Se pral yon emisyon de motivasyon, d'inspiration et de très bonnes décisions pour votre vie. Sa ka vin yon benefis non sèlman pou fanmi w e pou sosyete kote n ap viv la. Bonjou, bonswa e a la pwochèn.